Si m wè mwen menm jodi a, mizè anvayi lakay mwen konsa, m ap mal fonksyone, m si m vin ap benyen chen. Se, epi sa gen rive lavi p ap di nou menm, mwen menm. M fin voye chèche Lady al vin sou kont mwen. Epi kounye a li vin pase isi a tou. Li pa manzè pa parese, manzè pa parese lè depi m kote fè ti travay la. Se chak lè m met rad li sòti m pa konn ki bò l ale. Manzè pa ban m tan pou m pale. Antouka yèswa m fè yon rèv m konnen tèt mwen pap ban m manti. Se lontan depi m fè yon rèv m jwe boul la, bòlèt la sote jan m vle l la. Kòm m konnen tèt mwen pap ban m manti, m ap pran chans, m ap pran chans mwen jodi a, m ap voye Lady al jwenn mwen. Paske. Bon, m voye boul la kounye a, m pa nan pita. Natou! Ann devan li. Natou! Aha! Ou la ou kite m ap rele w. Vin jwenn mwen, pran chèz, vin jwenn mwen. M konn bagay la ye. Menm si depi maten m poko manje, m leve a yon mezi timoun la, sèl li m leve, m ta pou yon ti pwovizyon, m oblije al pran bous. M fè yon rèv, m ap jwe boul la. Si n pèdi, mèt konnen nou pa konn kilè nou la pou n manje. Si n genyen tou, menm si bòlèt pa bagay Bondye, Bondye k konnen. Kouzen, ban m di w bro, ou te voye chèche m andeyò, e pa e grangou sèlman m vin pase isi a. Kounye a w voye mwen al jwe bòlèt. Chak tan bòlèt, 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 bòlèt pa janm ka sòti. Chak tan bòlèt, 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 e pa bòlèt m vin jwe pou moun isi a, e pa travay m vin fè pou moun isi a. M konnen wi kouz. M konnen. Paske chak jou leve w sòti, ou pa janm di m ki bò w ale. M gen pou m pale de sa avè w wi. Bon, lè moun grangou e pa pou al mande nan lari a. E ou menm lè w grangou ou pa mande tou nan lari a. E lè w chita. Enben se mande vre. Men vòlè! Nenpòt sa li ye a. Nou twò lwen wi. E antouka, m pa nan pale anpil. Mwen m grangou m pa ka pale tou. Menm jan w grangou a m grangou tou. Pase sou tab la, pran monnen an, jwe boul la tout. Ou wè ou te gen kòb, ou wè w te gen kòb, ou sere pou jwe bòlèt, men moun ap mouri grangou isi a. Ou pale twòp menn. Èske m pa di m pa di m pa di w m pa mete w alèz la deja? Chak swa w sòti, ou pa janm pote anyen. W ap jwe 20. W ap jwe la tout rive, w ap jwe 20. W ap fè maryaj la. W ap jwe 20 02. W ap fè maryaj la. Ou mèt fè maryaj la, fè maryaj la pou 100 goud. 100 goud. Epi 62 pa 26. Se konsa, w ap jwe, lè w ap jwe, w ap fè maryaj ou a 100 goud, epi w ap jwe w atè. Jwe w atè, a rès monnen an. W ap, rès monnen ki rete w ap divize l an de, fè l mitan mitan, kif kif, m ap tann. Li m ap vini wi. Fè rapid, fè rapid. Fè rapid plis. Si m genyen la, pita la e zò w pral manje pan. Ou konprann? Ouf! Santi m fatige a lavi men. Kouz grangou vre, se pou l di sa. Se pa konn tann li la. Bon, m tou al dèyè radyo a. M veye tiraj la. Radyo li prèske midi la. M tann li vini. E radyo a kèt. E manzè k toujou ap fè mizik isi a, e manzè k retire ti radyo a wi menn. M pa konn ki bò l tire l la, m ap oblije de fè tiraj la nan sa. Tablèt sa la ban m anpil kou la. E l tire. Te gen anpil moun wi nan bòlèt la, e poutèt sa e kounye a m vini wi. Vini kot radyo a? E pa m al chèche radyo a m pa wè l. Oh, m kwè ton Tizo te pase prete l. Antouka depi se misye pa gen pwoblèm non. M fè maryaj la, m fè soupe palè, m fè tout sòt de dive. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Lè a rive wi menn, m ap tann nan gen 2 minit la. E tablèt sa ou kwè li fin dichaj li nan bay TikTok ou la. Ou mèt dichaj li ou pa mete l nan chaj. 20 pousan. Ou rive wi. Talè, talè. Ok, nan ki bòlèt te konn jwe? E pa nan Nasyonal? Lè a rive. E pa mizik y ap bay. Men boul ki soti nan tiraj pou jodi a. Premye lo, 02, 26, 20. Gèt! Yo pete fyèl yo. Langèt! M te di w tèt mwen pa p ban m manti sa te. Wi, ou te di sa tou. M pa te di w sa? O langèt mesye! Ou gen wi. Sa mwen menm pou pran sa. Ok, mèsi cool. Kèt men, tann m kenbe, m prepare. Kèt. Ok cool. Sa, sa n pa ka tout kòb sa? Nou pral achte yon kay. Nou pral achte yon machin. M ap met kay la sou non m. Langèt! Nou pete fyèl yo. Nou wi. Ou Ou wè m te di n ap gen. M ap vini, m ap vini talè, kèt cho, tann mwen la. Wi. Hey! Sa n te konprann la? A di, nou gen nan triplèt, nou gen nan maryaj, nou gen nan bòlèt, li panse m pral ba l kòb la, m ap fè l kite. Dayè l fin voye chèche m andeyò, cheri, lè m vini se grangou m ap pase cheri m. Gen l ap vin di m ti tablèt, li genlè konnen kèk egare m ye. Hey! Genlè mwen ki pral jwe kòb sa, e pa li menm cheri m. Kè m fè m mal pou li. M tande l ap vini, m ap tann li. Sa m pare pou li la mwen k konn. M t ap ri. Bon, lè fini tou. Ok. M tann li vini. Ooh! Nèg kraze kouz. M pral touche la. Se, m pa t panse si m t ap nan pozisyon sa jodi a non. Ban m di w. M ap tou achte ti moto a pou ou. N ap chanje kay. Epi kay sa, m gentan konnen ke nan men konpè Dijo m ap kite l. M p ap ret nan peyi sa. Ti peyi sa twò raz. Bon, epi, m ap tou al touche, kisa w panse? M te vle tou al dèyè kòb la, pase kèk jou m pa ka kite l dòmi deyò non. Moun son pawòl, tankou kay la w pral achte a, sou non kiyès w ap mete l? Ah oh. Bon e kay mwen, e nou kòm e nou de a, e nou de a, e nou de a pase mizè ansanm. Nou e nou kòmsi kòm e pou nou de men e sou non m pou l ye? Oh, sou non kiyès m te fè? E mwen k ka jwe l wi. E, oh, e ranse w ap ranse kòman ou pral jwe l la? E boul ba w, e kòb ba w? Wè, m pa gen anyen m genyen se pou ou. Tout sa m genyen se pou ou. Men fòk ou konnen tout bagay sou non m, oh, e sa w vle di pa la? Tankou mwen andeyò a, m p ap ka ba l anyen nan kòb sa. Nan kisa? Nan kòb bòlèt la. Oh, degaje w, ou ka pran ti monnen ba li, men ou pa bezwen kòmsi e pa pou fanmi m gen kòb sa non. E lè m te nan mizè la, m pa t wè w. Kouzen, di yon pawòl, ou menm, ou se yon moun depi lontan, ou toujou renmen mete moun devan pou wè jan yo mache, èske ou konprann? Ou pa janm viv byen avè moun vre non. E kòb, e kòb, ou konnen lajan se san, e lajan. Tout bagay la e kòb. Monchè, tout bagay nèt ap fèt. M leve atè a, m ap achte, m ap woule plizyè Jeep 2024, m pral pase. M pa nan ti bagay machin 2000, 2000 bagay, 2000 pase. E Jeep, Jeep fèt. Cool. Sou non m pou kòb la ye. Ah, m pa okipe w, ou pral fè m manje talè. Cool. Ou pa dakò pou kòb yo sou kont mwen? Sou non m? M ap mennen w manje talè, grangou. Bon, koz mwen ti kenbe mwen, men m tande w ban m sa, pa ban m sa. Bon, bay nan men m pou li. Monchè, talè w pral tèlman byen pase la. Ou konnen fò m sekirite l, fò m ba l sekirite. E mwen k pral touche. E kòm m konn nou renmen jwe, lajan pa yon jwèt non. Bon, koz m di w. Pandan se tan, kòb la pou mwen li oubyen pou ou li ye? Kèt men, ou pa vle di ou resite bagay sa la twòp, w ap nève m men. Ou pa vle di m pou kiyès li ye? Pou mwen oubyen pou mwen? Poze w men. Ou toujou ap ranse. Tankou kòb la ou voye m al touche a, pou kiyès li ye? Pou mwen, pou ou? Kote w jwenn bagay sa a? Ah, men leswa lè mwen sot travay, mwen al travay cheri. Retire djòl bagay la sou mwen. Kòb la pou kiyès li ye? Pou mwen oubyen pou ou? L ap sou kanè pa m oubyen l ap sou kanè pa w? Sanble nou serye. Retire djòl bagay. Kouz, kòb la pou nou konbyen l ye? Talè, talè. Pou nou konbyen kòb la ye, sa m mande w, pou nou konbyen kòb la ye? Desann men w papa, desann men w. Ou voye chèche moun andeyò papa, e mizè sèlman ou voye moun vin pase pou w vin ba ou pral jwi kòb, ki kòb ou pral jwi a? E pa mwen ki t al jwe bòlèt la, oubyen ou menm? Sanble nan rèv m ye, m je m klè. Ou pral konnen. Sa w fè la? E rele, ou vin rele sou mwen lè w voye chèche m andeyò. Lè w si moun ou voye chèche l andeyò, ou pa ou gen pou viv avè l byen pou lè w gen pwoblèm pou l ka ede w. Ou kase tèt mwen. Ah ah, gade m p ap ba w manti. Pale non, pale vit m ap tande w. Kòb la pou nou konbyen li ye? Ok, ok, ok. Kòb la pou mwen oubyen pou ou? Fich ou nan men w, fich ou nan men w. Desann men w papa, desann men w, desann men w. Ou pap fè san ankò tande. Ah, kaka. N ap viv nan yon mond ou pa konn kiyès pou fè konfyans. Ou pa gen okenn moun ou ka fè konfyans, fanmi w, zanmi w, ou pa sipoze fè yonn nan yo konfyans. Antouka, se yon bèl istwa ki gen yon pakèt reyalite ladan l. Se yon bagay chak jou k ap rive nan kominote nou an. Lè moun ap tiye moun pou afè l, pou sa l genyen, pou sa l posede. Si w te renmen istwa a, se pataje l, se pataje l, envite zanmi w vin abòne avèk nou, vin abòne avèk epi pou w ka toujou ret konekte. Mèsi.